catch 'em all. Byenvini sou chanèl APB a, jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou kote ke mwen pral pale nou de jwè Chelsea yo ki jwenn yon antant ak dirijan klèb yo a, ni tou mwen pral pale nou de prezidan Paris an ki ap lite anpil pou fè siyen Mbappé yon nouvo kontra, ak lòt enfòmasyon kap fè aktyalite nan moman an. Map mande w pou gade videyo a jiska lafen, bay videyo a yon like si w renmen pwojè sa e abòne a chanèl la pou w pa pèdi pwochen videyo yo. San m pap di plis ankò, ann ale nan rès videyo a. Daily Mail revele nou ke samdi pase a, ekip Chelsea an te gen yon negosyasyon avèk jwè li yo pou bese salè yo pou kapab ede klèb lan travèse kriz sa. Kapitèn ekip lan ki se Cesar Azpilicueta, aje de 30 an, te menm rive pale a tout jwè yo pou yo ka asepte bese salè yo de 10 pousan. Mèkredi pase an, jwè yo te asepte ofisyèlman bese salè yo de 10 pousan pou 4 pwochen mwa a e ki diferan de dirijan ekip Arsenal lan avèk jwè li yo, paske jwè Chelsea yo pap kapab rekipere valè kòb ke yo dakò pou yo pèdi pou klèb la pandan 4 mwa an ka de kalifikasyon nan Lig dè Chanpyon. Ekip Chelsea an se dezyèm ekip nan Premier League lan ki tonbe dakò avèk jwè pwofesyonèl li yo pou bese salè yo. Si prezidan Paris Saint-Germain an ki gen pou non Nasser Al-Khelaifi te deklare ke lap tann yon jès de jwè li yo konsènan de yon posiblite pou bese salè yo tankou tout lòt ekip yo. Men sa pa anpeche li reflechi sou avni klèb la, men selon enfòmasyon de ESPN, klèb Paris an fè pwolongasyon de kontra Kylian Mbappé aje de 21 an priyorite yo malgre kriz sa. Kontra chanpyon di mond 2018 lan ki ap fini jiskan jwen 2022, Leonardo ap chèche yon gran posiblite pou jwenn yon antant avèk jèn jwè de 21 an pou pwolonje kontra. Men Real Madrid toujou ap panse pou genyen sèvis ansyen jwè Monaco an, Paris Saint-Germain trè konfyan sou dosye a, men toujou selon ESPN, negosyasyon an ap reprann lè tout jwè yo ap retounen nan aktivite klèb la. Lautaro Martinez oubyen Neymar an Katalòy, deba a lanse. Ta sanble ke ekip FC Barcelone nan pap achte tou lè 2 paske kèk medya anonse ke Blaugrana yo te kite dosye Neymar pou l fè vini Lautaro Martinez pito an Espay. Men lòt medya fè konnen ke Josep Bartomeu vle toujou lite pou fè vini Neymar nan ekip Barcelone nan. Selon La Cadena Ser, Neymar ke yo konsidere kòm yon jwè ki ap fè pati de ekip la sezon kap vini an akoz de volonte l pou retounen nan ekip Barcelone nan. Medya yo ajoute ke si Lionel Messi tap chwazi ant Neymar ak Lautaro, li trè klè ke Messi tap mize sou entènasyonal brezilyen an ke li te chanpyon Lig dè Chanpyon an avè l an 2015. Se konsa yon sous klèb katalan te presize nan radyo espanyòl la. Arthur Melo, aje de 23 zan, ki gen yon bèl avni nan ekip FC Barcelone nan, jan yo te kòmanse di ke li se ranplasan Xavi Hernandez. Milye teren brezilyen an ki jwe sezon sa a 23 match, pa sispann chame moun nan mitan teren an. A tèl pwen genyen 2 klèb ewopeyen ki enterese avè l, ki se Inter de Milan e ekip Tottenham nan, ki prè pou yo depanse pou genyen sèvis li, daprè sa ke Mundo Deportivo fè nou konnen. Medya espanyòl la presize ke avni Arthur te deja menase nan yon diskisyon ak dirijan Barcelone yo pou te transfere l nan ekip Inter de Milan nan dosye Lautaro Martinez la. Byen deside pou fè l vini an Angletè, Spurs yo trè prepare pou fè yon gwo òf a ekip FC Barcelone nan. Pou fè vini Arthur an Angletè ki sou kontra avèk Barcelone an jwen 2024. Men Arthur te fè konnen ke tèt li pa panse a lòt ekip ke FC Barcelone, ke li trè alèz nan ekip la, nan vil la e li wè l nan ekip Barcelone nan pandan plizyè ane. Tankou tout lòt konpetisyon ewopeyèn yo, Bundesliga 1 a Bundesliga 2 a ki te kanpe an mas akoz de pandemi sa ki touche tout planèt la. Dirijan alman yo ki ap travay an koulis pou yo jwenn yon posiblite pou reprann chanpyona a, jedi pase a, prezidan lig almand lan ki gen pou non Christian Seifert esplike ke tout bagay te deja prè pou reprann le 9 me. Men y ap tann dènye mo de leta peyi Almay la. Prezidan lig almand lan te deklare ke lè jou an rive yo menm y ap deja prè, paske pou moman chanpyona yo kanpe jiska 30 avril, men ekip yo ki te deja reprann antrènman yo. Mèsi anpil paske w te rive nan fen videyo an. Bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l a zanmi w pou l ka rive jwenn plis moun e abòne a chanèl lan pou w ka fè pati de fanmi an. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se APB. Tchaw, tchaw!